Lòbèy. Ah, tèt chaje. Gwo bagay. Sa w di m la? Gwo bagay. Gen kote k rele Pari a, lè n rive la, tout moun souri nèt. Pandan Nu Look? Kote k rele Pari a, depi n rive la, tout moun ap ri. Non men, èske w konnen de design, bon, pa Tapaj, m pa konn okenn istwa de Tapaj, men de design Nu Look jiska Disip, ou se yon referans. Mèsi, man. Mèsi, m apresye sa. Non, men serye, man. Se pa flatri, ou se yon referans. Sitou pou ou menm, lè w di yon moun yon bagay. Wi, bon, lè gars. Jere n boure. Wi, dèfwa m di, m pa konprann Gazzman menm. Non, men menm, m konn di, bon, sa k pase Gazzman semèn sa a? Bon, non, m konn sa. Ok, Gazzman, Disip, konbyen albòm an aktif ou fè deja? Misyon, Viktwa, Klere yo avèk Loreya, 4 albòm. 4 albòm? 4 albòm, mwen, de 2010 a 2024, 4 albòm, so se ke se yon djaz ki travay, swadizan, ou te kapab just di. Oh, djaz parese. Non, djaz la pa parese menm, ditou. Ah, la pa tann ou, li pa parese ditou, paske nan 2010, 14 an. Yeah. E nou fè 4 albòm. 4 albòm, anpil live tou. Anpil live, ou konprann, so, m panse ke, bon, sèlman 4 albòm ki mache, paske jiska prezan pa gen moun ki ka kanpe pou di Disip fè yon albòm, nan 4 albòm sa yo ki pa gen hit sou li. Ok, èske m ka pèmèt mwen pou mwen di w jodi a? Feel free, bro. Pi bèl albòm ou chante nan tout karyè w, kit design, kit Nu Look, se albòm Klere yo? Wè. Bon, pa mande m poukisa. Wè. Men mwen si ke se yon albòm menm nan machin ou jiska prezan w ap enjoy. Klè. Youn nan pi bèl mizik ou chante se It Doesn't Matter. Anpil moun pa janm konprann tout sa w chante, tout jan, tout sa w di. Lè w t ap chante mizik sa, kijan w te feel? It Doesn't Matter, se want it or not, at the end, I mean, there will be a time ke that you will be off the stage. Ou konprann? E, te m pale yon lòt jan. E, ke, kit ou vle l, kit ou pa vle l, Gon lè. E fò w desann sèn nan kanmenm. So, it doesn't matter, se tankou, se menm jan m te kapab di, legacy, se legacy Gazzman. Moun pa ka vin ekri legacy m pou mwen. Ou konprann? Paske m deja di l nan legacy. E se yon swivi de sa m te di nan legacy ke m vin reasire moun yo ke en toute chose, il faut considérer à la fin, pa gen anyen ki etènèl. Certes ke gen yon jou k ap rive kanmenm fò mikwo Gazzman nan debloke. Ou konprann sa m di w, e ou p ap ka vin kanpe devan m pou di mwen, ah, misye fini, misye this, that, ou pa, se yon pleyonas. Paske mwen menm pou tèt pa m, m gentan di sa deja. Lè mikwo a deploge, kiyès k ap chèche kote m ye? Lè show a fini, èske n ap di m mèsi? P ap gen foto, p ap gen bravo. Èske n ap bliye sa m vo? Lè rido a fèmen, èske n ap ban m lanmen? Sèt, mikwo a gen pou l, lè mikwo a deploge, l gen pou l deploge. Lè show a fini, gen anpil moun k ap vin renmen m jodi a, ki, an dwa wè m nan lari, epi yo pa menm salye m ankò. Men m panse l ap trè minim. Li kapab 1 pou 100. Ou konprann? E lè show a fini, èske n ap ban m, lè mikwo a debloke, lè show a fini, èske p ap gen foto, p ap gen bravo. Anpil moun ki ap mande m fè foto kounye a la. E se nòmal, ou konprann? E lè rido a fèmen, èske n ap ban m lanmen? It doesn't matter. M konnen gen yon pakèt moun k ap toujou renmen Gazzman. Ou konprann sa m di w? So, se reyalite a. Avan ke moun ekri legacy m pou mwen, m ekri l pou tèt mwen. E avan ke menm yon moun di, ah, Gazzman fini, Gazzman pa sou sèn ankò, misye bagay, m gentan di l pou tèt mwen. Non, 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 m p ap dakò. Gon bagay m p ap dakò. Ban m di w. Non, w ap jwenn sa. M ap tande w depi lontan. Mwen konn Gazzman cool. E gon bal, gen 4 bal Disip mwen viv, ki se te youn nan klèb Kawou ansanm avèk Djakout. Lè sa m te gen bèlsè m ki te mouri, ou chonje? Wè, wè, wè. Ou fè yon bal avèk Klass nan Hollywood Live, ou fè l avèk Djakout nan Hollywood Live, epi gen youn ou te fè yon day party. Mwen di m pa ka konprann Gazzman pandan tout tan egzistans li, l ap chante. pou a chak fwa, a chak peryòd, se upgrade w ap upgrade. Ou gon enèji w ap degaje jiskaprezan, vocally, melodikman, bagay tèt chaje. E sa k fè m konn di, kèt, èske se a Gazzman nan w gon pwoblèm oubyen a vokal la? Èske w wè kote m ye? Ou wè sa m ap di w lan? Gazzman? Wè, wè. M panse se a vokal la. Ou vin pi fò. Ou vin pi fò kounye a nan chante. Wè. Ou konprann? Ou vin pi fò. E pa fò ou pa t fò, non. Wè. Ou vin pi fò. Wè. E se pa gen anpil chantè ki konsa. Wè. Paske se laj, men malgre laj se yon nimewo. Wè. Ou konprann? Laj se yon nimewo. Men laj rete laj kanmenm. Laj rete laj kanmenm. Wè. Epi se tank w ap gen laj, se tank w ap byen chante. Bon. Brother, Gazzman, se pa ti vokal piti non. What? Menm nan 3 mizik ki soti yo la, plen kou wi. Ou konn plen kou? Wè. E pa amigdal yo genyen non. Plen kou. E pa fòse non. A obsève wi. A obsève. A obsève. Ou obsève. Brother, gon fasilite nan ou menm. W ap chante man. Wè, wè. Oh bro. Wow. I'm fier de vous. Mèsi anpil man. Mèsi, mèsi. M apresye sa. Jan fier ekri a. Wè. Men fò m di nou, gen ou menm, Gracia avèk Pipo, e apre gwo lejann Ti Manno ki soti Latibonit, ki fè fyète Latibonit, e Gonayiv, ann di Latibonit lan. Mesye, san nou, kapwa yo pa feel better non. Talk to me. Ah! Non, kite m di w, e poutan, Kapwa yo renmen anpil wi. Yo renmen, yeah, yo renmen anpil. Petèt ou kapab jwenn nan mizisyen yo. Yeah. E ki yon ti jan, petèt, yo ta vle se yo sèlman. Yeah. Ou konprann? Se pa moun Okap. Anpil lè, se moun yo lè y ap bay love, yo bay love wi. Yo bay tout moun. Ou konprann sa m di w? Sitou lè, atistikman palan. Yeah, sitou pou mwen menm, m konnen m gen anpil moun Okap, m aletranje, ki an Ayiti, ou konprann sa m di w, ki renmen Gazzman, paske moun mwen ye a. E anpil moun Okap tou, lè y ap gade, yo di, kèt, men, misye pa yon nèg kòmsi m ta di w ki mechan, ki bagay, non. Misye just having fun. Kòmsi m ta di w se yon nèg ki toujou konsa, pandan m, lè pou m serye, m serye. Men kòmsi m se yon nèg kòmsi m ta di w, yo, si m fè yon 5 minit m wè m on ti jan fache, papa, m sa si tèt mwen, men. Paske fò m ri mwen menm. Fò enjoy life. Fò m ri. Ou konprann sa m di w, dèfwa menm Gazzman m anmède, paske fò m ri mwen menm. Ou konprann? Se sa, so, ri se lajwa menm. Ou konprann? So, m panse ke dèfwa se, fò n klè, se just mizisyen yo ki pran bagay yo pèsonèl, men pou moun Okap, m di w bon, Okap se yonn nan kote ke m gen pil fanatik. Bagay ke m fè Okap, gen moun Okap k ap di w, menm nèg Okap, kòmsi m ta di w nan emisyon la, poko fè l. Yeah, non, men m avèk Disip. M panse w gen anpil fanatik Okap. Okap, ou konprann, e se moun yo ke m renmen tou, paske, Ou fè sa w vle Okap, wi, m tande menm. Se vil pa m. So, m pa janm pran anyen kòmsi m ta di w pèsonèl. So, it's just like, yo. Ok, lè Disip a desann Okap, kijan sa ye? Lè Disip Okap, grann premyè Disip Okap. Sa se pa bagay kòmsi m ta di w, dènyèman m t ap pale de sa la avèk Guy Wewe. M t avèk Guy Wewe, e sou kote ke te yonn nan nèg Okap ke tout moun konnen ki se yon referans, lè l di yon bagay sa, li di Yves Leroy di w bagay grann premyè Disip nan Okap. Poko genyen ankò. Se bagay ki poko janm fèt e l pa kwè l ap fèt ankò. Ou konprann? Wow. Ti di malgre Richie Pandy, kòman fè la, hein? Spider-Man. Spider-Man, li pa fèt. Ali monte sou EDH, Con Edison. Ou konprann? Tout sa ou poko ka depase sa m fè nan antre Okap avèk Disip. He try, he try, he try, he try. Hey, trying is trying, but do it, it's different. It's different. Wow! Bwa! Non men, kounye a, Disip, 4 albòm aktif, e ou gen albòm ki pare deja. M konnen ou gen 2 albòm. Oh wi. Èske se vre ou gen 2 albòm? Klè, plis ke 2 albòm menm. Kijan? W ap pale mizik? Wi. Ah, chaje ak mizik, monchè. Hein? Si se pou mizik, chaje ak mizik. Ok, men sa k fè ou on ti jan vin retisan, bagay? Non, nou pa retisan, non. E, la dènyèman la, apa nou lage 3 mizik la, tankou n te di la menn, e tout djaz ap lage albòm, epi sa k ap lage, but mwen menm just ekri yon liv ak 3 paj, yon album ak 3 paj, yon liv ak 3 paj, so ki se M ap gade w nan je m, epi vanjans, epi pratike sa w preche. Ou konprann, bagay la, anpil fwa, se pa kantite, se kalite. Kalite, ok. Ou konprann? Ok, men nou poko janm, nou poko fè moun yo tande dènye bagay yo. Nou konnen sa nou konnen, nou konnen, ou konnen piblik la gon jan l ye. Men youn nan bagay, Gazzman, ban m tou mande w sa pandan w la. Ban nou ti libète pou nou jwe Disip nou. Bay medya ti libète sa. Ban nou Facebook la. Ah, ou pa YouTube, pa YouTube la. Pale sa pa bon. Pale sa pa bon, mwen menm, pa gen pwoblèm ditou. Mana kwè ladann tou. Li di bon, atis la, ou konnen kon jan atis la ye, djaz la kon jan l ye, videyo n koute chè. Li di non men, ban, ou konn sa fè m tou sa, ban nou ti libète sa de difizyon. M panse ke l ap bon pou nou. L ap bon pou medya, pou fanatik Disip, pou Disip tou. Paske si nou fin, n ap fè yon emisyon nou jwe Disip epi yo frape n atè. Non, li pa bon, li pa bon. M ap pale sa avè l. Jere sa. M ap pale sa avè l. Pa kite moun pran ti YouTube la. Ou travay di pou sa. Wè, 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 wè. Wè, si n ap fè ti son fin jwe a. Wè, kenbe salon an, men ba nou lari a. Wi. Kenbe pati bagay la. Men m panse gen anpil nèg ki pa di w sa. Oubyen youn nan moun ki responsab streaming Disip, on ti jan egzajere dèfwa nan bay moun strike. E m panse Zenglen ap viv menm bagay sa paske m konnen se Shena ki jere streaming nan. Paske medya a, lè li pa jwenn libète de difizyon an, lè yon fanatik djaz la mande l, ou pa ka jwe l. Paske ou pè. Yeah, pou ou pa pran strike la. W ap pran strike oubyen si w ap fè emisyon an epi yo koupe emisyon an. Yo koupe, yo koupe. Oubyen yo ba w flag. Men menm, m ka di w jodi a. Oubyen yo ka kanpe w pou nenpòt mwa, 15 jou. Ok, Gazzman, jodi a m ap di w sa, peyizan m. Disip, Zenglen, Kay, enposib. Ou wè konbyen m di w? Pèmèt mwen m pa ka jwe djaz sa yo. Wow. Ou konprann? Ok. Li deranje. Li deranje. Si m jwe l, m tou pè. Yeah, yeah. Èske m ap gentan fin fè emisyon an? So, si m gon emisyon, mwen di m gen 3 zèdtan, epi m sou feeling mwen, m di, ok, la fanatik Disip mande anraje, ban m jwe 3 mizik, ban m prezante 3 mizik. M annik jwe yon mizik depi, si 59 segonn lan, sa va. Men èske nan 59 Kisa w ka fè nan 59 segonn? Èske tout moun gentan fini? Anpil fwa intro a pran 59. 59. Intro a pran plis ke 59. Egzakteman. Kounye a, m panse fò nou travay sou sa, m wè. Non, m pral, m ap pale avèk Mana. Ki trè bon. Paske pa bliye Disip gen, ou pa kab fè yon emisyon san Disip. Gen de nèg, gen de djaz. Oh wi. Tankou, w ap fè yon emisyon ou pa jwe Disip? Enben, ki emisyon gen la? Emisyon payaya? W ap fè emisyon konpa, epi w p ap jwe Disip. Pandansetan, Disip se youn nan djaz ki ap jwe byen. So, sa w pral di m la? Non, sa se yon bèl pwen ki trè, trè enpòtan pou n jere sa. Yeah, m dakò avè w, 100 pousan. Non, men, m konprann se pa fòt ou. Paske dwa dotè se yon bagay ki enpòtan. Epi talè yo pral veye, yo pral wè si pa aza yo bay, epi yo pral di men Gazzman ap fè dis, ap fè dat. Yo ta swete sa. M dakò, but men ti libète pou medya, m tou pran libète nan non tout medya a. Non, non, m dakò. M dakò avè w. M dakò avè w. Ou aktivman ou a 4 albòm, e albòm prefere m se Klere yo. Pou ki rezon w chwazi sòti inikman 3 mizik pandan ke w te gentan anonse albòm ou? Bon, m panse ke m just fè yon lòt bagay ki poko, bon, m pa ka di ki poko fèt petèt e nan endistri pa nou an. Pandan m t ap fè emisyon, m te voye yon mesaj, m di lè w ap sòti, pa kite yo konnen. E yo pa t konnen. Yo pa t konnen. M renmen sa. Choz di, choz fèt. Choz fèt. Ke m respekte, men ki te trè bon. Ou konn pou ki rezon? Sa k pa renmen w yo, yo poko menm fè 12 èdtan, yo poko janm pran yon headphone serye pou yo tande mizik la. Ah, li pa rive sou mwen. Ekip k ap travay yo. Lè tchoul ou lè gwo toutou. So, ou gen 3 mizik ki ke w fè, ki fèk pran lari la. E kijan feedback la ye? Bon, vrèman la, m chita m tande 16 mizik Zafèm ki trè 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 bon. 16 mizik Zafèm. Nu Look 17, Pedro menm mwen kwè pa nenpòt 21 mizik yon bagay konsa. Djapot. 17 oubyen 18 mizik konsa, nenpòt. Bon, Djapot. Wè, 52. M pa twò fokis non. Non, Djapot, bon, m kwè Djapot gen omwen 16 oubyen 17 mizik. M konn Chouz nèt wi. M chita. M fè ti tande tou, bèl albòm. M chita, m tande, bon, albòm, premye albòm m tande anpil, se te Zafèm nan, sa, pa gen asòti de sa. 16 mizik, pa gen asòti de sa, 16 mizik, 16 bon mizik pou mwen menm. Konprann, ou ka gen preferans pa w, konprann sa m di w, men w ap jwenn kanmenm, tout moun ap jwenn pa yo nan albòm Zafèm nan. Epi ou vin gen Nu Look ki sòti avèk 17. 17. Ou gen Pedro ki sòti avèk 15 ou 16. 15 ou 16. Kote gen nan, 15, 16 tou. Kote gen yonn nan mizik yo. Kòman mizik sa ki rele, mizik sa yon bèl mizik wi. Ki pale de e si m te ou m ta wont, yon bagay konsa gen ladan li. Mizik sa. Yon mizik misye ap pale de. Bèl atis ki konn bay sa pi rapid wi. Mizik Pedro gen ki se tankou yon mizik angaje. Ou pa tande album Djapot la? Wè, so. Yon bèl ti album wi. Yeah. Yon bèl album, bèl album. Wè. E kounye a la, lè mwen tout bagay sa yo, kòmsi m ta di w 16 mizik, 17 mizik, Pedro menm 27 mizik. Ou konprann? 27. Oh, tèlman bagay yo anpil. So, m chita m di bon, tout mizik sa yo, sa m di w, gen yon kote kòmsi m ta di w, èske moun yo ap gen tan vre pou chita pou nou, ou konprann, nan mizik sa yo. La, l vin rive yon kote kòmsi m ta di w, menm lè mizik yo, tout mizik yo bon, kounye a la, ou vin santi kèt, man, kèt, kisa m ka kenbe la, m ka retni, ou konprann? So, epi tou, e, m just di, bon, li just, bon, se pa mwen menm. Kou sa m fè a, se lespri ki desann. Se lespri ki gide, li just di Gazzman fè 3 mizik. Le chiffre 3. 3 mizik. Ou konprann? Papa, Pitit la, Lespri Sen. Lespri Sen. Ou konprann? So, epi tou, pratike sa ou preche. Ou konprann? Pratike sa ou preche. Ou konprann sa m di w? E yon ti vanjans, m ap gade w nan je m. Ou konprann? M vin wè kòmsi m ta di w, l ap pi fasil ke pou moun yo. M pa, m just, se pa pou di m te vin wè sa. Se pa pou di m te wè sa. Men, at the end, ou vin gade li pi fasil, kòmsi m ta di w, pou moun nan gen chans chita l tande 3 mizik. L ap chita pou l tande 3 mizik. Olye ke moun nan chita l pral tande 17 mizik. Li pral tande 21 mizik. W al piti. Ou konprann? Men m te vin gade kòmsi m ta di w, lè w mete 17 mizik, ou mete 20 konbyen mizik, la ankò, tankou m di la, men se pa kantite, se kalite. Se kalite. Ou konprann sa m di w? E nan 16, 17, 18, 20 mizik yo, ou andwa wè tout kapab bon. Epi se yon sèl moun yo aksepte. Yon sèl yo aksepte, paske twòp bak moun yo vin bouye. Ou konprann sa m di w? Sitou gon Zafèm deyò a la. Ou konprann? K ap bouye tout moun nèt. Ou kapab di, se, m ka di sa, albòm Zafèm lan, gen 16 mizik. Ou kapab wè, e moun yo plis konsome Zafèm nan. Ou konprann? Paske l te sòti avan. Epi kounye a, se pou moun vin wè tout moun k ap mete 17, k ap mete, se follower. Wannabe. Ou konprann sa m di w? So, mwen menm just di kite m fè yon wout diferan. Anpil moun renmen yon liv. E ou gen albòm ki pare? Wi. Yon liv ak 3 paj. E m gen bagay ki pare. Dèyè la ankò. Pa inyore next music, next album lan m pral lage la, epi li gen 7 mizik. Ou gen 3 deyò deja. Wi, m gen 3 deyò, epi donk 7 mizik. Non, men m panse Disip lib pou te ka fè nenpòt 2 zan. Paske gen de djaz ki ta sipoze ap lage bagay, ou pa menm kouri fè l. Ou gen 4 albòm. Gen de mizik pou mwen ou pa menm eksplwate menm. Ah, se pa manti, se pa manti. Ou konprann? Se pa manti. Ou tèlman gen bagay pou t ap fè kounye a, ou just, bon, ou konprann? Antouka, ou konn yon bagay? Ban m fè yon ti tande. Pratike sa w preche. Gwo bout mizik. Pou yo menm, e konsa, e Gary mi, e Gazzman. E li m. Non, ou konn tande, wè se mizisyen. Wi. Zafè pa mwen, pa Orlando. Wi, e sa k fè, e sa k fè l gentan di sa, gwo mizik. Paske pa bliye, gen anpil moun ki pa gen zòrèy nou. So, apresyasyon n ap gen pou mizik ki sòti, nou pa tande menm jan avèk moun, pa bliye ou menm gen de moun, sa yo fè, yo veye pou yo please patwon. Ou menm ou se melomàn avan animatè. Avan animatè. Men menm, e sa k fè yo toujou di, lè w ap, Yon albòm sòti ou fè yon semèn ou pa janm di krik, m di o. M ap tande. Men yon jou pou m konprann yon mizik. Men se m fou. Yo, Gazzman, m prezante albòm Zafèm nan apre yon mwa. M prezante Zenglen apre 22 jou dènyeman. Èske w konprann? Wè, wè, e, wè mizik sa m ap jwe la? Dènyeman m ap fè emisyon m jwe l yon grenn fwa. Lè m jwe l la, m ret la m apenn jwe l. Epi m di, kèt, lè m rive lakay mwen, mwen tande l. So, se zòrèy melomàn sa fò w genyen l. E sa fè, elèv regilye yo, m kwè nan yo. Fanatik nou yo la, elèv regilye nou yo, bon, jan yo dwe ye a wi, gaz. Jan w konnen, bon zòrèy, yo tande tout sa k bon. Wè, elèv regilye aktyèlman la, disip yo ye. Pa egzanp, y ap fè w konfyans. Pratike, pratike san peche si w. Konfyans. Talè, kiyès ki fè gita a? JP. JP? JP, JP Kay. JP Kay? Alaswa. Men fò m di w, tout ide gita sa, se ide Sexy Joe. Sexy Joe? E kibòdis? Kibòdis la. Yeah. Ok, aktyèlman, kiyès ki manadjè Disip? Non, pa, non, pa, mesye, manke bè, bè, bè. Babou ap di, oh, le roi. Non, e pa manadjè, non, kiyès ki maestro aktyèl la? E pa manadjè, m konnen Babou, mezanmi, Babou, ou konn Babou. Babou, e maestro, m t ap di, kiyès ki maestro aktyèl? Nou gen pou n soti yon nòt, lè n soti li, w ap konnen. Ou si? Ah, w ap konnen menm avan ou menm. Ou konnen ou menm. Ah, ou konnen m gon zòrèy tout kote. W ap konnen, w ap konnen.